Washington DC. Mwen se Jean Robert Philippe e jodi a se madi 20 jen 2023, nouvèl yo. Madi 20 jen 2023 se jounen entènasyonal refijye yo. N ap tande opinyon Ayisyen k ap viv Ozetazini oubyen lòt kote. Hunter Biden, pitit gason Prezidan Joe Biden, plede koupab pou taks federal li pa t peye pandan 2 zan, acha yon zam afe an 2018 pandan li t ap itilize dwòg ilegal. Epi ann Ayiti, klas politik la, sosyete sivil la avèk lòt sektè ki te patisipe nan fowòm 3 jou nan Kingston, Jamayik, poko antann yo sou fason pou gouvène peyi a epi òganize eleksyon. Wi, yon lòt fwa ankò n ap salye w. Mèsi anpil tout moun ki branche sou nou e ki pa janm bliye lè sa a, kèlkeswa kote w ye a. N ap derape avèk nouvèl yo. Dabò, n ap kòmanse Ozetazini, kote pitit gason Prezidan Joe Biden nan, Hunter Biden, jwenn yon antant avèk Depatman Jistis ki pèmèt li evite pran prizon. Sandra Lemaire pou plis detay. Pitit gason Prezidan Joe Biden nan, Hunter, pral plede koupab a akizasyon federal ki gen pou wè ak enpo ak posesyon ilegal zam afe epi evite pou yo mennen pwosè kont li apre li jwenn yon antant avèk Depatman Jistis la. Hunter Biden pral plede koupab a deli ki gen pou wè ak enpo nan kad yon antant ki pibliye madi. Antant la epanye misye kont pouswit lajistis pou posesyon ilegal yon zam afe antanke moun ki te konn pran dwòg, si li pwomèt pou l respekte sèten kondisyon. Jounalis Associated Press Lindsay Whitehurst pote presizyon sou sa k te debouche sou desizyon sa a. This investigation has been going on for at least 5 years. Li di ankèt sa a ap dewoule depi omwen 5 an. Li date de peryòd nan lavi Hunter Biden kote li te admèt ke li te gen adiksyon a dwòg, sitou krak kokayin, apre lanmò frè li. Li gen pou wè tou avèk de biznis misye epi yon peryòd tou kout an 2018 kote ke li te posede yon zam afe malgre li t ap pran dwòg, ki se yon vyolasyon lwa federal Etazini. His lawyer has said he is pleading guilty and wants to take Li di avoka Hunter di l ap plede koupab paske li vle pran responsabilite pou peryòd sa a nan lavi l ak bagay ke li te fè. La Mezon Blanch di prezidan an ak premyè dam nan renmen pitit gason yo anpil e apiye li nan moman l ap eseye rebati vi l. Ansyen Prezidan Donald Trump konpare antant Hunter Biden nan ak yon senp kontravansyon pou vitès. Sandra Lemaire pou VOA Kreyòl, Washington. N ap desann nan Miami, kote yon tribinal federal nan Miami, Florid, ranvwaye pou 2024 odisyon ki ta pral fèt kont moun lajistis amerikèn akize nan asasina prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Pami akize ki te prezan nan tribinal la, nou jwenn James Solages, Christian Emmanuel Sanon avèk Joseph Vincent. N ap chache plis enfòmasyon sou rezon ki alabaz desizyon jij Jose Martinez pran sou dosye sila, donk ou ka toujou vizite platfòm nou yo pou genyen plis enfòmasyon sou devlopman nouvèl sila. Epi toujou nouvèl konsènan peyi Dayiti, sou envitasyon prezidan fransè a Emmanuel Macron, premye minis Ariel Henry akonpaye minis ekonomi avèk finans lan Michel Patrick Boisvert avèk lòt kolaboratè l, enben yo pran avyon madi 20 jen 2023 pou al patisipe nan yon somè nan peyi Lafrans k ap dewoule 22 e 23 jen 2023, avèk patisipasyon sou yon pak, nouvo pak finansye mondyal ak patisipasyon yon senkantèn chèf deta avèk chèf gouvèneman, aktè devlopman, sektè prive a avèk sosyete sivil la. Premye minis Ariel Henry ap pwofite de fowòm sa pou l rankontre oubyen pou fè kèk rankont bilateral avèk chèf deta, chèf gouvèneman sou sitiyasyon jeneral la nan peyi Dayiti e pandan absans li, ebyen se va minis sante piblik la, Doktè Alex Larsen k ap asire enterima. Epi nouvèl konsènan peyi Dayiti toujou, Premye Minis Ariel Henry pran angajman pou monte yon gouvènman inite nasyonal, tanmen revizyon konstitisyon an, e se youn pami lòt angajman chèf gouvènman an pran. Yves Manuel. Mwens pase yon semèn aprè diskisyon politik ki te fèt Jamayik yo, Premye Minis Ariel Henry pran angajman pou elaji Wo Konsèy Tranzisyon an, lanse pwosesis revizyon konstitisyon an, retabli yon anviwònman sekiritè, mete an plas yon konsèy elektoral ki enspire konfyans pou òganize eleksyon nan yon seri tweet li fè lendi 19 jen 2023 a. Chèf gouvènman an anonse tou angajman ni pou lanse avèk Wo Konsèy Tranzisyon an pwosesis revizyon konstitisyon an, mete sou pye yon gouvèneman inite nasyonal epi travay ak patnè konsansis 21 desanm 2022 yo nan lide pou elaji konpozisyon Wo Konsèy Tranzisyon an yon fason pou mete lòt konpatriyòt ladan l. Toutfwa, premye minis lan pa presize nan ki delè li antann reyalize ansanm de pwen sa yo. Premye minis Ariel Henry fè tweet sa yo aprè 23 mwa sou pouvwa a. Sitiyasyon sekirite peyi an pa konnen ankenn amelyorasyon depi nan mitan lane 2021. Dènye jou sa yo, aprè yon kalm aparan, gang Vitelòm Inosan ap miltipliye atak kont divès rezidans ak antrepriz nan komin Taba. Ayè lendi an, anpil kout zam te sinyale notamman sou wout Frè. Angajman Premye Minis Ariel Henry a entèvni egalman nan yon moman kote aprè diskisyon politik Jamayik yo, plizyè pati politik yo di yo favorab ak yon egzekitif a 2 tèt. Nan moman n ap pale la, pa gen detay sou egzistans ou non yon antant oudimwens yon rapwochman ant pati politik sa yo ak sinyatè akò 21 desanm lan. Mwen se Yves Manuel depi Pòtoprens pou voa Kreyòl. Epi jodi madi 20 jen 2023 a se jounen entènasyonal refijye yo. Nan okazyon an gen plizyè aktivite k ap fèt atravè lemond e kèlkeswa kote moun yo ye a. E pou sa k konsène peyi Dayiti, ebyen gen plizyè aktivite k ap fèt swa Ozetazini oubyen nan lòt vil ankò kote gen Ayisyen e kote gen Ayisyen t al mande refij. Nou pral jwenn avèk kolaboratè nou Jeanty Augustin ki li menm ap derape avèk nou avèk nouvèl sa a. Jeanty, kijan sa ye bò lakay ou? Wi, jan jan w di a, jodi a se yon jounen espesyal pou refijye yo. E nan kad jounen sa a, VOA fè yon toune nan tout nan tout mond lan, kote mwen menm m te gen chans pale avèk David Antoine, ki se yon refijye ayisyen ki aktyèlman la, ki pase nan 15 peyi, men jodi a li nan peyi Etazini, li te fè yon ti pale avèk nou. Jounen mondyal refijye yo se yon jounen entènasyonal Nasyonzini etabli pou onore refijye atravè mond lan. Li selebre nan jou ki 20 jen chak lane. Li mete aksan sou pèseverans ak kouraj moun ki te oblije kite peyi yo pou chape anba konfli oswa pèsekisyon. Nan kad jounen sa a, voa Kreyòl te pale ak yon jèn Ayisyen ki pase pou pi piti nan 15 peyi ap chèche lavi. Dènye avan li rive Etazini, se te Chili. David Antoine ap eksplike nou pakou li. Lè m rive Chili yo vòlè tout kòb mwen te genyen, ò m deja ap dòmi nan lari. Yon ti demwazèl te fè yon emergency kote ke li ban m kote pou m dòmi pou yon semèn. An se tan mwen menm pou m te ka fè kontak pou m jwenn kòb pou m al fèmen yon kay. Pandan semèn sa, ti kote l ban m dòmi an m oblije pa ka fè bri. David te kite Ayiti depi 2012, aprè li te pèdi manman l ak papa l akoz Leta ayisyen daprè sa li di nou. 2014, pandan li t ap viv Brezil, li te deside fè wout la pou Etazini, men se te san siksè. M te rive Kolonbi an 2014, m te kase tèt tounen paske alepòk te gen yon dyèl antre militè Panama k t ap fè gè avèk bandi k te nan rak la. Siman se te pou poud blan. Lè sa a, yo touye plis ke 35 Ayisyen ak Ayisyèn ki te anba rak la ki t ap eseye pran wout la. Te gen yon Ayisyèn videyo a te sikile anpil sou rezo a kote l te met paspò l sou tèt li, yo te fizye l. Epòk sa a, m pa t a gwoup moun sa yo, gwoup moun sa yo te devan mwen, m te dèyè. Ebyen, m te kase tèt tounen. Se bon pye nou ki sove nou. Nou pa t mouri. David pral gen 6 mwa depi li rantre Etazini. Men, bagay yo poko wòz pou li. M rive sou fwontyè a, m enskri nan pwogram CBP One nan, e gouvènman genlè byen renmen fòm tèt mwen. Premye jou m pa pase, senkyèm jou a m pase epi yo ban m randevou nan 12 jou, yo di m welcome to Joe Biden ki te ban m aksè pou m antre epi mwen antre sou azil. Premye semèn mwen Etazini se yon move semèn. Mwen t ap dòmi nan otèl, ke kòb mwen pral fini, m nan yon semèn nan otèl, m ap peye otèl 100 dola pa jou. E lè kòb mwen pral fini, m te oblije gen yon moun ki t ap resevwa m Boston. Lè m vini, moun nan fin di m wi l ap resevwa m, li anndan kay la, li pa vle ouvè pòt kay. David Antoine, ki gen ti non li Le Comédien sou rezo sosyal yo, ap pale voa Kreyòl kòman lavi li ye kòm refijye, soufrans yo ak mizè yo andire. Yon refijye, premye bagay ou gen pou pran se grangou, ou gen pou konn grangou a mò. Sa vle di lè w refijye, atann ou, ou pral pran anpil mizè. Mwen, m manje anpil mizè. M konn gwo dimanch la, m jwenn yon jounen travay, m oblije al fè l pa fòs. Kounye a ou pa gen jou ferye lè w se imigran. Jounen mondyal refijye yo te selebre pou premye fwa nan mond lan nan dat 20 jen 2001, pou komemore senkantyèm anivèsè Konvansyon 1951 an ki gen rapò ak estati refijye yo. Yo te rekonèt jounen sa a kòm jounen refijye afriken yo, anvan Asanble Jeneral Nasyonzini an te deklare ofisyèlman li se yon jounen entènasyonal nan mwa desanm 2000. Jeanty Augustin Junior, Washington, pou VOA Kreyòl. N ap rete sou menm dosye sa a, men nou prale nan peyi Dayiti, patikilyèman nan Pòtoprens, kote gwoup k ap defann refijye yo menm tou te òganize yon woumble pou te diskite sitiyasyon refijye yo, sitou konpatriyòt nou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Renan Toussaint. Se Gwoup dapui rapatriye ak refijye, GARR, ki òganize konferans deba sa lendi 19 jen 2023, an prelid ak jounen entènasyonal refijye yo k ap komemore madi 20 jen 2023. Se madam Laura Delsa, ki se kòdonatris pwoteksyon nan Òganizasyon Entènasyonal Migrasyon, OIM, ak Danielle Magloire, yon dirijan feminis ki anime konferans deba sa a ki dewoule sou tèm Migrasyon fòse ann Ayiti, koz, konsekans ak pèspektiv solisyon dirab. Objektif lan se pou sansibilize gran piblik lan sou pwoblèm ki lye ak migrasyon, daprè responsab kominikasyon GARR lan, Sam Guillaume. Atravè tout mond lan, gen yon total 35,3 milyon moun ki se de refijye e an menm tan gen 62,5 milyon moun ki se de deplase entèn. E an Ayiti, nou konnen nan moman an n ap viv yon peryòd ki difisil kote yon pakèt moun akoz de koze ensekirite, de koze gang ki ap kolonize yon ansanm de zòn, oblije kite lakay yo pou y al viv swa kay yon fanmi, swa kay yon zanmi, oubyen pou y al malerezman viv nan de kan, nan de espas ki pa fèt pou moun viv. Repiblik Dominikèn, n ap raple, rapatriye plis pase 70 000 Ayisyen an sitiyasyon iregilyè soti janvye pou rive mwa jen 2023. Renan Toussaint, pou VOA Kreyòl, Pòtoprens. Sepandan, se pa tout Ayisyen non ki vin mande azil oubyen ki vin chache refij Ozetazini. Gen Ayisyen tou ki deside kote yo rive a, si yo sipoze ke lavi a miyò, ebyen yo rete la. Nou prale egzakteman nan o Meksik, kote nou pral jwenn jounalis Mackendy Ducasse k ap pale nou de yon egzanp. Nan okazyon jounen mondyal refijye yo, Jemima Larocque, yon imigran ayisyèn k ap viv o Meksik, pataje eksperyans li ak VOA Kreyòl. Mwen se Jemima Larocque, mwen soti Okay, e mwen kite Ayiti depi m te gen 24 an. Li pa t fasil o debi, e nou fè yon sware, de sware bò lanmè a, kote ke nou pa gen kote pou n al dòmi, nou pa gen kote pou nou ale, malèt nou bò kote nou. Pandan de sware sa a, mwen reflechi, mwen di, èske se sa m pral afwonte jounen jodi an? Èske se sa ki reyalite vi m? Paske m te lakay mwen, m te byen. Te toujou konnen fwontyè nan se yon bagay ki ekstrèmman danjere. Se enfòmasyon sa m te toujou genyen de fwontyè a. Atèl pwen, mwen gen yon ti pitit Okay ke m rekonèt trè byen, li pa t zanmi m, men m rekonèt li trè byen, m konnen l te mouri sou fwontyè Meksik. Donk mwen di mwen, m se yon ti jèn, mwen gen kapasite, m gen talan, m sot lakay mwen m fè etid, m pa gen pou m kouri pa pran fwontyè, Etazini pa janm pase nan may mwen yon fwa pou m t al travèse pran fwontyè. E vwa ke m te gen moun, si m te vle travèse, ki te ka fè m travèse. Men m te toujou wè nan Meksik yon peyi ki gen yon maj de opòtinite. E diferans lan kòmanse depi nan estrikti peyi an. Depi nan estrikti peyi an, nan sitiyasyon sosyo-ekonomik peyi an. Pi gwo difikilte m te jwenn, se ke m pa pale espanyòl, m pa konn kijan pou m fè pou m gen papye, m wè machin lapolis, m kouri, m gen batman kè tout jounen. Sa k pi fasil pou mwen nan Meksik, se antreprann biznis, paske m tèlman vin konn kijan pou m fè tout bagay, tout kote m pase m wè yon maj de opòtinite. Aktyèlman, mwen ouvri yon akademi de lang, kote ke mwen gen yon espas, mwen ofri anglè, fransè, espanyòl pou etranje. Apa de sa, mwen a mari m nan, nou yon konpayi de sekirite, kote ke nou bay travay a plis de 200 kolaboratè meksiken. Mackendy Ducasse pou VOA Kreyòl depi Tijuana, Meksik. Nou prale Miami, kote jounalis Jean Marc Abela li menm rankontre avèk yon Ayisyen li menm ki travèse plizyè peyi, li tonbe soti Repiblik Dominikèn ale an Tiki jiskaske li rive Ozetazini. Steve Etienne se yon jèn ayisyen 31 lane ke tout rèv li se pou l te rete viv nan peyi l Ayiti. Men elas, sitiyasyon ensekirite nan peyi Dayiti pouse do l ap voye lakay vwazen nan Repiblik Dominikèn pou l ateri 2 jen 2021 nan peyi Latiki. Aprè 2 lane pase san okenn dokiman legal nan peyi Latiki, Steve te arive rantre lakay Tonton Sam a 18 mas 2023 pase a gras ak yon kouzen l ki te aplike pou li nan pwogram Humanitarian Parole ke tout moun konnen sou non pwogram Biden. Steve t ap esplike VOA Kreyòl lavi l nan peyi Dayiti, pase Latiki pou rive nan peyi Lèzetazini. Lè m vin kite Ayiti, m janbe Turquie, m vin ap viv on lòt bagay. Turquie, bagay yo difisil se vre, m mache alèz. Te gen difikilte pou m entegre m nan sistèm nan paske jan m di nou deja, pou mwen Turquie pa yon peyi imigran. Pou antre Turquie s on difikilte, pou sòti Turquie tou s on lòt difikilte. Turquie yo pa bay aksè pou imigran entegre yon seri de bagay. Lè m vin janbe Etazini, so kounya se son kesyon de ou gen dwa pou panse a rèv ou. Ou gen dwa pou fikse tèt ou yon objektif pou di ok men nan 2, 3 zan men sa m ta renmen ye. Pou Steve, entegrasyon l nan peyi Lèzetazini pi fasil ke lè li t ap viv Latiki. Entegrasyon m jiskaprezan li pa li fasil. Li fasil paske nan espas 4 mwa, m al lekòl, m al lekòl e ke n ap avanse. M gen sosyal mwen, m gen kat travay mwen, m prè pou m travay legalman. Yon seri de privilèj ke m pa t genyen avan. Selon jèn migran 31 lane a, se gouvènman ameriken an ki te otorize l vini Etazini, si aprè 2 zan pwogram lan yo pa renouvle l, l ap retounen san difikilte nan peyi l Ayiti. Pwogram nan se yon pwogram 2 zan l ye. E aprè 2 zan sa, ta sipoze gen posiblite pou m tounen Ayiti. Se gouvènman ameriken an ki ban m aksè pou m vini nan peyi a. Donk, si a yon moman done li chwazi pa renouvle l, m pa kite peyi m paske m pa renmen l. M kite peyi m paske gen ensekirite. Donk, si pandan 2 zan sa m gentan aprann yon bagay e ke m santi ke l ap itil sosyete ke m te grandi ladann nan, m ap retounen san difikilte. Epi, m eseye itil peyi m lè m retounen. Jean Marc Hervé Abelard nan Miami pou VOA Kreyòl. Epi pwogram sa w ap gade la oubyen w ap tande la, ebyen l ap soti dirèkteman nan kapital federal amerikèn nan, Washington DC. Nou prale an Florid, kote nou pral jwenn jounalis Jude Deronceray, ki li menm tou pral pale nou fason ke yon koup ayisyen entegre l nan peyi a apre l te fin jwenn refij Ozetazini. Se nan kad Jounen Mondyal dè Refijye ke jounen jodi an, VOA Kreyòl, nan eta Florid, retwouve l nan vil Hollywood. Nou vin angaje lakonvèsasyon avèk Mesye e Madam Narcisse ki aksepte pou yo kapab pataje istwa lavi yo nan okazyon jounen espesyal sa a. Mwen menm se yon moun nan Nò ke m ye. Paran mwen se yon moun ki trè koni nan Okap. Papa m se te Louis Narcisse. Se ak pawòl sa yo ke Wesner Narcisse ap eksplike kote l soti anvan li ateri nan peyi Meriken. Pou Wesner Narcisse, lè li rantre Ozetazini nan ventèn li, lavi a pa t fasil pou li kòm refijye. Nan laj de 21 an, mwen antre isi, papa m te fè nou antre, nou twa frè. Men, lè nou te antre antanke jèn gason, sa ke l pa t vle nan young age pou l te rantre nou an, nou te rantre kanmenm nan laj ke nou te vini an, eksperyans ke l pa t vle pou nou an, nou te pase ladan l kanmenm. M pa konn si w ta vle ba nou kèk detay konsènan ki moman difisil ke w travèse nan laj 20, 21 an ke ou isi Ozetazini. Lè w antre Ozetazini, nan yon laj de jèn gason, si ou soti ou foolish, kankou ou pa tande paran ou k ap pale w, lè w vini ou pa konn sa w vle, ou ka tonbe anpil kote, ou pral pase anpil mizè isi. Si w yon moun ki pa pran tèt ou oubyen ou pa gen yon moun ki ankadre w, lavi w ka pase mal. Men chans pou mwen, Bondye te ede m, li te fè m jwenn yon moun. Moun sa a, se Madam Carole Jean Baptiste Narcisse, ki te eksplike nou ke li pran nesans de paran ayisyen nan Bahamas e li rantre Ozetazini nan laj 5 an. Li gen degre kolèj li kòm enfimyè, men rankont li ak Wisner pa t nan pi bon moman nan lavi li. Nou reyèlman rankontre kay yon kouzin mwen. Li se yon moun ki ranje machin. Li te konn ap ranje machin mwen. Lè machin mwen pran pàn, ou konnen. So, pandan se tan li te wè m, te gon, lè sa m te gwo vant lè l te wè m tou wi. Li t ap plede gade m, gade m, gade m. Lè m te vin akouche, li vin kote m yon lè. Li te tande epòk lè sa, m te marye. Men m te kòmanse separe ak mari m, mari m te pati. Nan jwe, jwe, jwe konsa, nou vin ansanm. Mesye e madanm Narcisse gen plis pase 20 lane ansanm e yo gen 4 pitit. Jounen jodi an, y ap kouri sou 2 lane depi yo louvri Stormy's Caribbean Vibes Restaurant nan Hollywood, kwake se lakay nan peyi Dayiti yo te swete fè sa. Non pa m se Jude Deronceray pou VOA Kreyòl, Hollywood, Eta Florid. N ape kenbe menm dosye sila, n ap fè yon tounen avè w Ozetazini pou n montre w, non sèlman Ozetazini, men nan lòt peyi tou, kijan ke Ayisyen yo, yo adapte yo apre yo te fin jwenn estati refijye nan peyi kote yo rive a. Nou te pale w, nou sot pale w de pa egzanp sa k pase nan eta Florid la. Ebyen, nou prale jwenn egzakteman nan Boston, kote nou pral jwenn jounalis Ellis Dorelas li menm tou gen yon egzanp pou nou. Rèv anpil imigran ki rive sou teritwa ameriken an se kreye estabilite ekonomik pou ede fanmi yo. André Julien Junior, yon ansyen pwofesè ak jounalis nan peyi Dayiti, deside vin refijye sou teritwa ameriken an akoz de klima ensekirite a k ap sakaje peyi Dayiti. Desizyon rete Ozetazini, prensipalman nan vil Boston, Massachusetts, se pa yon desizyon ki te fasil. Ditou pa! Ditou pa! Se kòmsi w di mwen ke mwen nan wayòm nan kòm wa, epi pou m transpòte tèt mwen yon lòt kote, se mwen ki deside transpòte tèt mwen yon lòt kote, nan yon lòt peyi, pou m al esklav. Jamè! Kòm sitiyasyon politik ak ensekirite peyi nou rann nou envivab, e Etazini Damerik te gentan ofri nou yon otorizasyon pou n vizite l, aprè sizan, 6, setan de vwayaj, nou estime meyè kote n ka met tèt nou alabri se bò isit. André Julien Junior ap vwayaje ant Ayiti ak Etazini depi ane 2015. An janvye 2023, li deside rete sou teritwa ameriken an. Li drese yon tablo pou VOA Kreyòl difikilte l ap fè fas avèk li jounen jodi a kòm imigran sou teritwa ameriken an. Men jounen jodi a lè w vin la ou poko konn le de, ou poko konn le twa. Sa vle di se kòmsi ou vin la se bon pwochen, nèg ki gen bon kè oubyen fanm ki gen bon kè ki pral di w monchè kenbe sa nan men w. Oubyen yo ba w yon ti travay pou w fè degouden. Malgre difikilte ke li rankontre sou wout li, André Julien Junior rete pozitif. Se sèlman m imigre m Etazini, m chèche yon stabilite, epi m striktire vi a. Ki mesaj ou gen pou imigran ki fèk rive nan peyi Etazini? Depi w vini lakay moun yo, se kondisyone vi w, respekte tèt ou, e ou konnen w pa gen estati legal, pa fè bagay ilegal pou lavi w pa pi agrave, paske se kou w pran, se ensekirite, se enstabilite politik peyi w, se mank de vi nan peyi w, se mank de fonksyonman nan peyi w ki mennen w la a. Rèv André Julien Junior se reyalize rèv ameriken li sou tèritwa Tonton Sam nan. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. N ap raple ke jodi a se madi 20 jen, se jounen entènasyonal refijye yo. Donk nan okazyon sa, nou gen yon pwogram espesyal pou ou e nou sot fè, n ap fè laviwonndede nan plizyè kote, kote k ap make jounen entènasyonal, kote n ap rankontre yo, n ap tande tout temwayaj moun ki benefisye oubyen moun ki ankò jwenn refij, swa Ozetazini oubyen lòt kote. An palan de lòt kote, nou prale o Brezil, patikilyèman nan São Paulo, kote jounalis Chessy Jean Baptiste, li menm tou, li te rankontre avèk yon moun ki gen pran refij o Brezil. Kondisyon difisil peyi Dayiti lakoz anpil jèn pati nan lide pou al chèche yon demen miyò. Sepandan, anpil nan yo ki deplase pa menm gen yon fanmi, yon zanmi pou resevwa yo, sa ki lakoz anpil nan yo soufri. VOA Kreyòl te pale ak Luckner Guerrier, yon Ayisyen ki vini Brezil depi 2014. Donk, se vrèman difisil pou adapte w non sèlman avèk kilti peyi a, paske se pa kilti ou, epi tou pou adapte avèk sistèm peyi a. Donk, se te vrèman anpil kalamite avan menm ke nou te kòmanse kapab adapte nou avèk sistèm nan. Malgre anpil detèminasyon pou atenn objektif li, sa pa t anpeche l viktim diskriminasyon. Mwen t ap travay nan yon kyòs, yon restoran bò plaj. Donk, pwopriyetè la, li te diskrimine m d'une manière ou d'autre. Sa pa t fè m byen ditou, men kòm mwen menm mwen konnen kote dwa m kòmanse avèk kote l fini, donk mwen te oblije antre lajistis avèk li d'une manière ou d'autre pou m te kapab chèche genyen, jwenn respè mwen. Pou mwen te kapab atenn objektif sa a, jodi a ke m kapab di wi, tout moun rekonèt mwen kòm yon byomedsen, kòm yon chèchè, kòm yon moun ki nan domèn syantifik, e m fyè de sa. E apa de sa, donk mwen se dirijan yon òganizasyon ki se ONIP. ONIP, li travay avèk imigran, e kèlkeswa kote imigran an sòti. Chesly Jean Baptiste, VOA Kreyòl, São Paulo, Brezil. Alò, non sèlman sa, nou wè tou Ayisyen yo tou ki jwenn refij, yo antretan tou, y ap ede lòt moun tou pou yo adapte yo nan peyi kote yo ye a. Nou prale egzakteman kounye a la, nou prale nan Monreyal, Kanada, kote nou pral jwenn jounalis Wilfrid Estimé ki li menm tou gon istwa pou nou. Kanada, yon tè dakèy, youn nan kote ki gen anpil imigran ak refijye nan mond lan. Nan okazyon jounen mondyal refijye yo, Lavwadlamerik te pale ak plizyè manm nan kominote a isit nan Monreyal. Konparativman avèk Ayiti, se yon nouvèl eksperyans e m ta swete nou tout pou nou vin anbrase eksperyans sa tou. Konbyen tan w gen isi? E mwen vini depi an janvye. Pafè. Èske ou vini pou kont ou oswa avèk fanmi w? M vini pou kò m. Ok. Donk ou nan pwosesis pou gen papye, se sa? Wi. Ok. Donk ou fè azil isi? Wi, m fè azil. Anpil moun soti toupatou sou latè pou vin fè azil nan peyi a. Se ka sitwayen sa a, pa gen lontan depi l rantre Kanada, li se yon ansyen militè nan peyi Chili. M ta renmen kontribye avèk sosyete a paske pou m di w onètman ke m gen nasyonalite chilyen, mwen viv, mwen fè anpil tan o Chili e mwen gen paspò m se paspò chilyen, ou kapab remake se paspò chilyen ke m genyen, men sa pa vle di ke m pral retounen Ayiti, al rete anpil Ayiti, men lakay toujou rete lakay. Donk eksperyans ou kòm refijye, kòm imigran isit o Kanada, ou satisfè de li menm jiska prezan? Jiska prezan m santi m satisfè. M rien à reprocher. Pèp kanadyen an resevwa nou trè byen. Pedy Multidor, yon atis pent k ap viv nan kominote a depi anviwon 35 an. Paran l te pran egzil avè l nan peyi Kanada. Sitiyasyon pa t toujou fasil. Li te menm rive al nan prizon. Jodi a li pran vi l an men e l vle vin yon egzanp pou jèn refijye k ap vini yo. Eksperyans mwen depi Ayiti vin isi a se yon eksperyans ki trè difisil, pa sèlman difisil men osi difisil paske entegrasyon kominote ayisyèn nan li ponkò egzakteman jan pou l ta ye o nivo sitou de jèn yo, kòmsi de relèv la paske bon fò n fè fò n pran plas nou ekonomikman. Ki pi move eksperyans ke w fè isi nan peyi Kanada? Mwen pèsonèlman, mwen m fè prizon, tout bagay sa yo, ou konn diskriminasyon depi w dread, depi w gon ti jan ou vle plis vè rasin ou, bagay sa yo, yo wè w gon jan ap marjinalize tèt ou. Demandeur d'asile. Ok, e kòman eksperyans lan ye? Ebyen monchè, eksperyans lan, kòm isi s on bon peyi, yo ede w, yo fasilite w plizyè choz. Frantz Siale, depi aprè fèmeti chemen Oksam nan, volim demand dazil yo bese konsiderableman nan peyi a. Isi, Wilfrid Estimé depi Montréal, Canada, pou Lavwadlamerik. Nou pral nan vil Pari an Frans, kote nou pral jwenn jounalis Franklin Guedems sou menm sijè a. VOA Kreyòl nan peyi Lafrans rankontre Luxamar Jimmy, yon jèn refijye ayisyen de 34 an, yon jèn reyalizatè e fotograf an menm tan, aktyèlman chèf de pwojè miltimedya nan yon antrepriz a Pari. Jimmy Luxamar ap rakonte la VOA Kreyòl rezon ki fè l chwazi pou l devni refijye an Frans e pakou dentegrasyon. M te pran desizyon sa pou m te vin viv a Pari, se pa rapò avèk konjonkti e peyi a. Nòmalman se pa dèyè ekonomi paske m pa t vrèman gen pwoblèm ekonomi Ayiti akoz de mwen menm se yon antreprenè de baz, sètadi psikolojikman m toujou ap eseye kreye, sètadi m pa t gen vrèman pwoblèm ekonomik nan peyi m, men se plis pèsekisyon ki koz m kite peyi m. Sa k te difisil pou mwen se te entegrasyon m, paske lè m rive m pa t gen pèsòn isi, epi pou m te entegre m, li te vrèman difisil, men m pa t gen pwoblèm lang. Paske se pa li ki te difisil mwen, men se pwoblèm administrasyon yo. M pa t konnen yo, pou al yon kote, fòk ou gen GPS patou, ke lakay mwen m pa t konn itilize GPS pou m al yon kote. Epi chak enfòmasyon w ap mande, yo jis ba w yon kat, yo jis ba w yon adrès, yo di w al tèl kote. Donk sa te vrèman difisil pou mwen pou m te adapte m. Donk se sa ki te parèt difisil pou mwen pou m te adapte m, paske lè w kite fanmi w, ou vin yon lòt kote, donk ou vin santi w lan yon lòt sikwi, se kòmsi w ap konstwi yon lòt vi, e a chak fwa li dwe frape sou fanmi w, a chak fwa li dwe frape sou fason w te ye, epi se kòmsi w nan rekòmanse pou remonte. Jadems Franklin Edouard depuis la ville lumière, Paris, pour la Voix de l'Amérique, Kreyòl. Epi yon ti nouvèl sou spò, seleksyon nasyonal maskilen ayisyen an fè match nil 0 0 avèk Trinidad. 2 seleksyon ki sanse k ap patisipe nan koup dò Konkakaf la k ap dewoule, k ap kòmanse mwa sa a menm. E n raple w ke antrenè a, Calderon, li pibliye lis 23 jwè ke l kenbe ki pral pati nan seleksyon sa a. E an palan de seleksyon, n ap wè Ayiti gen pou l rankontre avèk Qatar ki se yon envite espesyal. Answit li gen pou l rankontre avèk Meksik epi Honduras. E se 2 premye yo sèlman k ap kalifye pou pwochen tou a. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou. Mwen remèsye Mesye Franklin epi Ben. Mèsi anpil tout lòt moun, tout lòt kòlèg nou ki te pote kole nan pwogram sa a. Pase bòn apremidi. N a wè demen, menm kote a. Babay.